Nou gen yon peyi la a, kote nou tout ka viv ladan. Blan k ap fè dezòd nan peyi a, se lò k anba tè a, gaz natirèl, e petwòl k anba tè a, yo bezwen vòlè l san yo pa ban nou anyen ladan l. E m ap di chak Ayisyen k ap tande m la a maten an, kèlkeswa blan k andedan peyi a, ke nou wè k ap fouye tè nan seksyon kominal lakay nou, mare l. Nèg yo p ap vin vòlè sa nou genyen an. Nou pare pou n fè dil kòm Ayisyen. N ap pran 75, ou menm blan w ap jwenn 25, paske nou pa konn kijan pou n pran l. Men kesyon ke w pase nou nan betiz, w ap mete gouvènman popetwèl pou vin vòlè sa k anba tè lakay mwen, tonnè boule m li p ap fèt. Trè byen. Mentnan, an nou retounen. Stanley, an nou retounen. La situation de fait, elle est ce qu'elle est. E se vre ke ou pale de konstitisyon ki di lè yon prezidan mouri, se premye minis. Nou wè fim sa deja. Jovenel Moïse mouri, epi nou vin gen yon premye minis ki fè 3 zan prèske ap gagote, oke, k ap kraze yon peyi, jiskaske entènasyonal la wè ke misyon li te gen avèk li a, li pa ka kenbe l, li fè l pati epi l tou fè l kanpe deyò. Mentnan nou a rekòmanse. Bon bagay, an palan de lentènasyonal, ou di yon bagay ki trè enpòtan la. Mesye, eskize m, moun k ap tande yo, paske gen de mo ou anplwaye pou pèp la konprann. Alezi, alezi. Gen de vomi pèp ayisyen an pa dwe aksepte. Alo, Stanley. Alo, alo. Alo, alo, Stanley. Li koupe, men èske li la toujou? Li la toujou. Alò, se yon pwoblèm entènèt. Ann ale. Ou tande m, Louko? Ok, ann ale. Reprann, li te koupe apati de vomi. Ok. Gen de vomi pèp la pa dwe aksepte. Ann al Kenya. Gon prezidan Kenya, misye ogmante pwodui de premyè nesesite yo de 60 pousan. Pèp la leve kanpe, l di l p ap aksepte l. Misye voye lapolis Kenya, yo kidnape, lapolis wi, 223 manm òganizasyon popilè ki t ap fè revandikasyon pou pèp la. Yo touye twa ka ladan yo. Lè pèp la move tout bon, misye oblije voye kabinè ministeryèl la ale. Jiskaprezan, pandan m ap pale avèk ou la a, pèp la di fò prezidan Kenya a mache. Se vye polis sa a k ap touye moun Kenya ke yo voye ban nou wi. Sa nèg y ap fè nan peyi a toujou, nou poko mete yo deyò. Bagay sa yo nou pa dwe aksepte yo. Jodi a, yon blan ki bezwen ede peyi Dayiti, menm jan w fè l pou Izrayèl, menm jan w fè l pou Ikrenn, ban m 100 milyon dola zam pou m ekipe lapolis e lame peyi m, pou m regle afè sekirite m, menm jan Salvadò fè l. On blan k pa vle fè sa, rasis ke w ye, vòlè ke w ye.